Brius Films Production. Gen kèk istwa ki pa kòmanse ak bri. Yo kòmanse an silans, nan yon kè ki plen jalouzi. De figi ka sanble menm jan, men sa ki kache dèyè je yo ka diferan tankou lajounen ak lannwit. Nan vil sa a, yon manti te kòmanse pran rasin, e pèsonn pa t pare pou konsekans li. Li te gade sè li chak jou ak yon souri ki pa t vrè. Paske nan fon kè li, li te santi li toujou dezyèm, dezyèm nan lanmou, dezyèm nan atansyon, dezyèm nan limyè. Men jalouzi se yon dife ki pa mande pèmisyon pou boule. David te kwè nan lanmou. Yon lanmou ki senp. Yon lanmou ki klè. Men li pa t konnen, figi li t ap bo a pa t toujou menm figi a. Nan fènwa lannwit, verite konn chanje rad li, e manti konn mete mask. Yon ti sak, yon poud misterye, yon desizyon ki pa gen retou. Li te antre kay ougan ak yon sèl objektif, pran sa li kwè ki pou li. Men fòs yo li envoke yo pa janm travay gratis, yo toujou mande yon pri. Epi lannwit sa lè lalin te klere sou Dèlma, tout bagay te revele, de figi, menm je, men verite diferan, yon kè te kraze, yon lòt te vin pi di, e se la istwa a vrèman kòmanse. Depi jou sa a, li pa t sèlman imite sè li. Li te kòmanse viv lavi li. Li te pran mesaj li yo, li te reponn apèl li yo, li te mache nan plas li. Ak menm figi a, men ak yon kè ki chaje ak anbisyon. E chak fwa David te souri, li te santi li ap genyen yon batay ke pèsonn pa t wè. Men gen yon bagay ou pa ka imite. Sa se verite ki soti nan je yon moun lè li renmen vrèman. Paske menm si figi a menm, nanm nan pa menm. E gen ti diferan ki sèlman lanmou ka remake. Yon swa, li te chita devan glas la, li gade refleksyon li, epi li pa t wè tèt li ankò. Li te wè sè li. E pou premye fwa, li mande tèt li, èske m ap pèdi tèt mwen pou m ka pran plas li? Men jalouzi pa t kite l retounen dèyè. Li te deja fè twòp. Li te deja antre twò fon. E lè yon moun santi li pral pèdi, li ka fè nenpòt bagay pou l kenbe sa li vle. Men kesyon an se, èske sa li vle a se vrèman pou li? Kay ougan an te chaje ak lafimen, chandèl yo t ap boule dousman, li te kanpe devan li ak yon sèl demann. Fè l bliye li, fè l chwazi mwen. Men gen pri pou chak sèvi, e pri sa a pa janm piti. Ougan an gade li ak je ki te wè anpil istwa deja. Li pa t wè lanmou nan li. Li te wè laperèz, li te wè jalouzi, li te wè yon lagè an de sè. E li di li, chemen sa a ap kraze plis pase ou panse. Men li te deja pran desizyon li. Pafwa, moun pa chèche bon chemen. Yo chèche chemen ki pi rapid. E chemen ki pi rapid la, souvan se li ki pi danjere. Li pran ti sak la, san li pa konprann ki dife li te limen. David te kòmanse remake diferans lan. Yon ti chanjman nan vwa. Yon ti ezitasyon nan mannyè. Yon ti frèt nan je. Bagay ou pa ka eksplike, men ou santi yo. E nan kè li, yon dout te kòmanse grandi. Epi lannwit la rive, yon lannwit kote sekrè pa t ka kache ankò. De figi devan menm gason an. Youn ak dlo nan je, lòt la ak kòlè nan kè. E verite a te pare pou pete. Ou pran plas li? Kesyon an te senp. Men repons lan te pote tout pwa trayizon. Nan moman sa a, lanmou pa te sèlman blese, li te kraze. E nan je li, li te wè sa li pa te janm vle wè, manti ki gen menm figi ak verite.